I go, I go. Same thing on four? On four? One time, yeah, on four, yeah. Mesdames et messieurs, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Siklòn nan ap avanse. E nan moman n ap pale la, gen anpil moun ki yo menm k ape swiv la an dirèk. E kounya la, n ape di nou pral toutalè la deyò a, nou a 100, nou gentan a 268 moun an dirèk. E aktyèlman nou a 389 moun la an dirèk. N ape kontinye 495 moun an dirèk la. Nou toujou an dirèk, nou nan youn nan ponp kote ke moun an liy pou yo kapab swiv. E aswè a gen anpil enfòmasyon pou nou. Èske nou resevwa yon 5 sur 5? E nan moman aktyèl k ap pale la, nou a omwen 780, 835 moun an nan kèlke segond ke nou la n ap prezante a entènot nou yo, tout moun k ape swiv nou la an dirèk, kote ke n ap pral pale de siklòn nan, nou pral pale de sa k ap pase la, de kote Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2. Mande nou rete la paske gen anpil enfòmasyon nou pral genyen pou n enfòme nou. M ap salye w frè m, kenbe la pa lage. Nou gentan nan moman aktyèl ke n ap pale a la, a omwen 1000 moun ki an dirèk, 1000 people an dirèk right now. Nou kapab konprann ke nou a 1100 ki an dirèk avè nou. N ap raple a entènot nou yo k ape swiv, nou nan yon ponp gazolin la, kote ke n ap gade, nou wè ke anpil moun, yo menm yo an liy. Men nou pral gade pou nou kapab bay a entènot nou yo k ape swiv la la, kòman sitiyasyon an ye. Gen anpil moun la k ap antre, ki avèk, ki vin pran gaz. Hi sir, how you doing? How you doing, man? How you doing? My name is Moloskot. I'm glad to meet you. Thank you, sir. N ape raple ke nou nan ponp lan la, nou nan ponp gazolin, kote ke moun yo, aswè a se yon emisyon espesyal ke n ap prezante, ebyen moun yo, yo an liy, y ap pral gade pou yo fè gaz, paske yo tande ke siklòn ap pase. Men, nou gen de trè bòn enfòmasyon pou moun ki yo menm ki nan Palm Beach, ki nan Miami. Se ke siklòn nan, li pral bay anpil lapli, l ap bay anpil lòt ti pwoblèm, men dega l ta pral fè bò isi a la, yo prevwa ke li ta vire tèt li, men nou pral genyen pou nou ba w plis enfòmasyon paske li sou wout pou monte Tampa. Hello sir, how you doing sir? Hello sir? Hello? N ap gade moun yo menm de kote pa yo k ap mete gaz la. N ap pral eseye wè ki posiblite ki genyen nou ka fè yon ti pale sitou avèk de moun ki yo menm ki la, nou konnen ke k ap fè gaz, dè etranje, e yo tout. Hello, how you doing? Oh, men non, men non, kòman w ye? Nou an dirèk, nou an dirèk la, nou an dirèk. Se pa vre. Nou an dirèk, nou an dirèk. Mwen vin fè gaz, talè. Wi, se nan liy m te ye, wi. Nan liy ou te ye. Te m fè yon ti pale avè w. Nou rankontre avèk yon gran doktè, yon doktè, yon doktè ki san parèy. Nou an dirèk, nou an dirèk. Se omwen, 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 omwen nou gen la, wè, ou ka konprann ke nou apèn kòmanse la. Nou gen 1600 moun an dirèk gade w la. Doktè Eugène, nou konnen ke ou fè anpil bagay pou kominote a, pou Ayiti tou. Kòman w ye? Mwen pou siklòn nan, w ap prepare la? Enben, tout moun oblije prepare. Non, e m espere ke tout moun kapab gen mwayen pou yo prepare. E nou ap gade siklòn nan k ap avanse sou lòt ti Antiy yo ki deja frape petèt. Wi, Barbados, li frape trè fò. Li frape trè fò. Kategori 5 se pa jwèt ke li. Wi. Donk nou priye pou sa, nou priye pou tout moun. Nou wè sa k sot pase nan Texas, m pa t panse ke l te osi mal nan Texas. Donk, fò n di bagay lan, si gen yon moman yon moun potko konn Bondye, se moman pou konnen l. Se moman pou konnen l. Paske sa a se li menm ki pou wè vrèman chanje sitiyasyon an, sove sitiyasyon an, fè ke pa gen dlo nan je. M wè w ap fè gaz, ou la lontan, ou nan liy nan? Mwen la nan liy nan lontan, depi avan Walmart la, mwen te la, men tout moun oblije rete avèk anpil pasyans, tout moun rete kalm, paske yo konnen sitiyasyon an pa fasil. Donk, vrèman, m wè m reyisi rantre, m di Bondye mèsi pou sa, e m ap gade moun ki lan liy lan, liy lan te kòmanse depi jis dèyè a la. Jis dèyè a, wi. Men, chak fwa, chak stasyon gazolin Gina pase, li di m pa menm eseye. Men m di l, bò Walmart la, nou gon ti chans. Donk, nou piti, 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 nou reyisi avanse jiskaske nou rantre la. E moun se lapriyè w ap lapriyè, paske gen plizyè stasyon gazolin li pase, tout bouch gazolin yo fèmen. Donk la omwen tout moun ap gade, nou la toujou. Nou la toujou. Donk nou di mèsi anpil. Mèsi anpil. M pa konnen se yon gwo chans, m pa konn kouman m fè rankontre w la, nan sa m te ye a. Men antouka, trè chè oditè, sa k ka priye, priye pou nou, priye pou moun k ap frape kounye a yo. Epi se lè pou nou di vrèman, panse a yon lòt ki nan pwoblèm. Mèsi doktè. Mèsi doktè. Alò nou toujou an dirèk, jan ke nou wè a, se tout moun k ap kouri mete gaz, deplase pou yo kapab eseye fè le nesesè. E nou menm, nou oblije, nou oblije pou nos internautes k ap swiv nou la, nou toujou an dirèk, paske jodi a, se yon emisyon espesyal ke n ap fè. Salut, kòman nou ye? Hello, hi, how you doing? Moloskot. I don't speak Creole. Oh, I'm so sorry, brother. I just want to talk to you about the hurricane. How you think, what do you think about the hurricane? Okay, we'll be back. Thank you so much. Alò, n ap raple ke nou gen anpil etranje ki vin fè gaz, ki yo menm, ki avèk galon e ot, k ap eseye aranje yo. N ap raple a entènot nou yo. Hi, hi, lady, how you doing? I'm so sorry. Can I talk to you for a few seconds, please? And I'm live right now. Live where? Live on the air, you know, on Facebook. We have almost 2,000 people watch us right now. Oh, yeah? Yes. I love when people watch my And do you see? That's a 2K, 2,000 people watch you right now live. Okay. And I'm working at the radio. I'm a journalist broadcasting. I would like to know, what do you think about it? My name is Molo Scott. Okay, about what? About the hurricane coming very soon. Okay, people need to prepare. That's why, because they say it's very strong hurricane. We need to prepare. That's why. That's why you come to the guys in the car. Yeah. Ready. Hurricane. Never know what's gonna happen. Thank you so much. Thank you. Alò, n ap raple a entènot nou yo, tout moun k ap swiv nou la, nou ka konprann ke kòman ke les Haïtiens, Jamaïcains et autres, yo deside, yo anonse yo, y ap prepare yo la pou vrèman, jan bagay yo pral pase, yo pa konnen. Men jan ke n ap raple, jan ke n ap raple ke avèk entènot nou yo, ke sitiyasyon an rive nan yon faz kote ke tout moun ap prepare yo, y ap wè, yo kapab mete gaz nan machin yo, gen k ap mache, ki yo menm, e nou ka di ke tout ponp yo, yo ranpli, ranpli a moun. Si nou wè ke aswè a m poko fè pale de sponsor mwen yo, se paske chak jou gen yon moman ki rive, antre yè, yè se te fèt, jodi a la, nou konnen ke tout moun yo y ap prepare yo pou, se pou siklòn nan, e nou menm nou panse ke lenpòtan siklòn nan pou nou kapab enfòme a nos internautes, zanmi k ap swiv nou la, ebyen nou toujou an dirèk, n ap pral ba nou yon emisyon espesyal, e jan ke, jan nou kapab konprann ke nou pase nan plizyè ponp gazolin, n ap gade kòman sitiyasyon an ye, genyen de moun ki yo menm k ap, nou ka wè ke genyen, gon lòt siklòn ankò, gon lòt siklòn ki nan wout, e li menm se Jose, yo menm prevwa ke Jose la kapab un peu, un peu dur tou, men kanmenm, enfòmasyon ke n aprann aprè Irma, li menm de kote pa l, Jose kapab bay anpil difikilte. Se pou n montre ke ki enpak la nou aprè, pandan ke Irma pase, ebyen yo prevwa ke dezyèm siklòn nan se Jose ke li ye, e pou anpil moun, jan ke la sè Eugène sot di toutalè la, il fo ke moun yo priye, yo menm de kote pa yo, fas a yon tèl sitiyasyon konsa. Alò nou toujou an dirèk pou kapab vrèman de ponp ke nou pase pou nou kapab enfòme nos internautes k ap swiv nou. Genyen des enfòmasyon ke nou pral gen pou nou bay a tout moun k ap swiv nou. N ape di ke se yon koutwazi de RC Caribbean Restaurant ki nan Boynton Beach, nan 2 nan Congress Avenue, a ponp a Boynton Beach, telefòn 561 777 85 91. Epi li genyen youn nan Delray Beach ki nan 1100 Lynton Boulevard, Delray Beach, e telefòn nan se 561 562 85 20. A Pompano, 3760 Northeast 3èm Avenue, toujou RC Caribbean Restaurant, 933 32 80. Menm si w tande siklòn e ot, RC Caribbean ap ouvè pou bay moun yo manje. Alò, n ap pral kontinye, nou salye nòmalman Bleu d'Amour ki an Ayiti nan moman aktyèl ke n ap pale a la. Bleu d'Amour, Bleu d'Amour nan Brochette 95, nan Kafou, nou salye tout ekip la. JNE, Lawn Services, kote ke moun yo, nou konnen ke lè siklòn nan pase, pran nimewo sa, ekri li silvouplè. 954 793 13 46. Pral gen anpil pye bwa k ap tonbe, n ap bezwen yon moun ki pou fè sèvis la pou nou, 954 793 13 46. Epi n ap salye Job Auto Repair ki nan 310 North East, Nòdwès 71èm Street, ki li menm ki nan Miami, e telefòn 786 709 81 88, se yo 2 ki nòmalman nan biwo a. N ape di w ke nan shop la, mesye sa yo pwofesyonèl, e un peu plus tard, m pral gen nou de yo menm. Epi m ap salye Kofi, Kofi Use Auto Sales ki la, e k ape swiv nou la an dirèk, kote ke n ap enfòme nou. Pandan m ap pale avè nou an la, gen 3 jou ke, omwen 4 jou, entènot nou yo, aprè nou fin fè live la, yo pa gen posibilite pou yo tande mwen. Sa vle di ke lè yo jwenn live la aprè, y ap redifize l, nou wè ke li koupe. Sa vle di ke kominikasyon koupe. Jisk o moman m ap pale avè nou an, m poko gen dènyè enfòmasyon ki koz sa. Men m rasire nou ke gen ankèt ki pral mennen pou n kapab konnen sa k koz ke li menm li entèwonpi, paske lè ke l jwe, li bay on pati ou wè vwa m ap bat, epi pa gen son. E lotrejou, yo te anonse m ke gen de rakè ki yo menm ki ta vrèman itilize kont nou an. M ka konprann si ke sa ka rive. Men kanmenm, m espere ke mesye yo ka konprann ke bagay la, se yon je ke li ye. Kote ke m ye a la, m pa deranje okenn moun, sitou sou ond Facebook ankò yon fwa, yon antèn ki se yon planèt ke nou ye. E sa mal anpil paske lè m ap gade ki travay ke mesye ap di, bon, si m te Ayiti menm, petèt ke yo t ap kraze antèn radyo a, yo t ap monte Boutilye, fè yon pakèt aksyon. Men, kòm teknoloji avanse, ebyen, se sa k kapab fèt. Men m espere ke nan tan k ap vini yo, m ap kapab konn kiyès k ap fè l, paske nou konnen ke teknoloji a, menm jan l avanse pou moun nan, li avanse pou mwen tou. N a pral fè le nesesè, paske live la ou ka gade l live. Men kan se repriz la, ebyen kominikasyon li menm de kote pa l, moun yo gen chans ke yo pa tande l. E nan kontèks sa, n ape raple a entènot nou yo k ape swiv nou la, e nou espere nou gen posibilite pou nou kapab vrèman kontinye enfòme nou, paske moun yo plen anpil de sa, yo pa jwenn son nan live la, lè yo retande l, e mwen di nou kanmenm kenbe fèm, nou konnen ke gen sa. E kòm Facebook, si yo te kapab kraze antèn nan satelit la, yo te ka fè l. E se la, laplipa nou, Ayisyen, de trè souvan, genyen sa ki rele w, sitou, nou konn sa k konn koz bagay yo, ki vrèman di, men m pa bezwen pral monte la sou Facebook ke m ap kritike, men m senpleman di mesye yo, ba nou ti chans, paske moun yo, yo bezwen enfòmasyon. Se pa mwen ki chwazi pou ke mwen genyen prè de 3000 pral sou 4000 moun la. Se pa mwen menm. Se yon bagay natirèl ke li ye. E m bay tout nèg posibilite yo tou. Paske nòmalman m pa genyen pou m bare okenn moun. E mwen la pou m kapab ede tou. Mwen di nou, lè w fè l, a kisa sa ap abouti? A kisa l pral abouti? M ap kapab toujou la pou m kapab enfòme moun yo. Moun yo ap toujou gen posibilite yo. Se pou m montre nou ke li pa bèl, li pa bèl. E m pa deside pou m pale, pou m ta di yon bagay ki deplase, paske m konnen n ap pral rantre nan konsyans. Enfòmasyon se pa mwen menm, se moun yo. Èske nou benefisye yon bagay ladann la a? Se sa ke n ape di a entènot nou yo k ape swiv nou la a. Nou toujou an dirèk. E jan ke m di nou an la, se anpil machin ki la a, ki fè ke mwen menm m oblije ap mache pou nou kapab jodi a fè yon emisyon espesyal pou nou, yon emisyon pou nos internautes k ape swiv nou la a. Nou toujou an dirèk pou nou kapab kontinye enfòme nou. Nou pral genyen la pou nou kapab tonbe sitou dan dè enfòmasyon a lechèl entènasyonal toujou. Ann tonbe nan peyi, nan de peyi ke nou bezwen enfòmasyon sou yo. Kòman sitiyasyon antre Lèzetazini e peyi Kore di Nò? Gen enfòmasyon, gen enfòmasyon. Prezidan Kore di Nò la, misye ap travay la pou l ta lanse yon lòt misil. Enfòmasyon de bòn sous ke nou resevwa, li t ap travay pou l lanse yon lòt misil. Men pandansetan, prezidan ris la, mesye Vladimir Putin deklare, tout otan ke pa gen yon antant avèk prezidan Kore di Nò la, ebyen Kim Jong Un Pyong Wong Wong 2 ap kontinye lanse misil. Se deklarasyon ke l fè nan yon reyinyon ki t ap fèt nan Chin. Prezidan Vladimir Putin deklare nan Chin, bonm ke Kore di Nò arive teste nan peyi l la, li 4000 fwa pli pwisant ke sa ke Lèzetazini te lage nan Hiroshima a. deklarasyon prezidan peyi Larisi a, Vladimir Putin. Prezidan Vladimir Putin kontinye pou l di, si ta gon frapman kont Kore di Nò, gè la l ap di. Lachin deklare ke li p ap aksepte okenn derespektan fèt bò lakay li. Fwontyè ki separe l avèk Kore di Nò la, ebyen batay la pral rijid, deklarasyon peyi Lachin. Nan moman n ap pale a la, nou apèn sot resevwa yon flash de prezidan peyi Larisi a, Mesye Vladimir Putin, ki mande a resòtisan ke l genyen ki anfas nan peyi Kore di Nò pou yo lese Kore di Nò dan limedya. Li mande, m ap redi l ankò, prezidan peyi Larisi a mande a omwen 1500 resòtisan ke l genyen antre fwontyè ki egziste antre Larisi e peyi Kore di Nò pou yo rantre dan limedya lakay yo. Prezidan an kontinye pou l di, pou n kontinye enfòme nos internautes, kote moun sa yo ye a, li a 24 miles de fwontyè antre Kore di Nò e Larisi. E prezidan an di ke li pa pral responsab anyen. Li di apati de demen, li pa responsab oken Ris ki yo menm ki ta deside rete sou fwontyè la antre Kore di Nò e Larisi. Gen anpil moun ki trè enkyè nan moman n ap pale a la, ki santi ke dosye sa a li un peu dur. Gen yon lòt enfòmasyon ke n ap pral bay a entènot nou yo k ape swiv la. Le prezidan Vladimir Putin, nan yon poupale ke l te genyen pa telefòn avèk prezidan venezuelyen an Nicolas Maduro, li anonse ke fas a presyon ke peyi a genyen, li pral bay gon bato la ki gentan akwoche nan peyi Venezuela, ki pote 30 000 tòn de ble, 30 000 tòn de ble a peyi Venezuela pou sizanka ta gon batay. Li bay a Bolivi 600 000 tòn de ble. Se èd imanitè ke prezidan peyi Larisi a, Mesye Vladimir Putin, li bay a 2 peyi sa yo, a savoir le Venezuela et la Bolivie. Gen lòt enfòmasyon ke nou genyen pou nou bay, genyen anbasad amerikèn ki yo menm ki voye yon nòt la bay tout resòtisan ke yo genyen nan peyi Ayiti. Yo di yo ke fas a siklòn ki menase Ayiti a, mwen mande nou si nou kapab silvouplè eseye rantre lakay nou. Apati de jodi 5 lan la pou arive 8, nòt sa li valab. Tout resòtisan ameriken, mache avèk paspò nou, mache avèk dokiman pou nou idantifye nou, pou sizanka ta gon pwoblèm pou nou kapab rete an kontak avèk anbasad la. Deklarasyon reprezantan anbasad nan peyi Dayiti, anbasad amerikèn. Nan menm pwen sa, jodi a, gon pakèt timoun ki kriye avèk la deklarasyon fèt par le prezidan ameriken, Mesye Donald Trump, kote gon bann jèn etidyan ke yo te konn sipòte pa bò 800 000 ladan yo, ki yo menm pa pral jwenn èd sa yo te konn jwenn lontan an. Nan kontèks sa a, prezidan an te gon gwo manifestasyon devan bilding ni, nòmalman nan New York, kote ke moun yo t ap manifeste, moun t ap di ke yo menm de kote pa yo, dosye sa a, li vin mete yo nan yon sitiyasyon kote ke timoun sa yo, yo pral oblije retounen yo nan peyi yo. Premyèman, 1, yo pa gen papye, 2, Leta pa bò isit te konn ede yo, e 3, prezidan an di ke sou prezidan Obama te gen twòp gagòt, e li menm, li deside vrèman aranje l nan kontèks sa a. Se pou n raple a entènot yo ke dosye a vrèman un peu dur e nou menm n ap la pou n kapab kontinye enfòme entènot nou yo. Gen lòt enfòmasyon ke n ap pral ba w sou siklòn nan. Anpil moun gen pa gen dlo. Genyen ki pa menm gentan gen dlo lakay yo la, genyen se kounya la k ap mete gaz nan machin, k ap mete manje. Men n ap di ke gon ti panik yo menm de kote pa yo, ebyen yon gwo panik ki egziste, e moun yo pa konnen ke kisa siklòn ap pote, men kòm nou di w ke nan Florid la, siklòn nan fè yon ti vire, li ka plis frape Tampa, li ka plis frape pou Ayiti, le nord, men ap gen anpil lapli, ap gen anpil van, e se pou sela nou mande a moun yo pou yo ta pran anpil prekosyon, paske nou konnen ke siklòn li pa jwe, e n ap bezwen tout entènot nou yo. E n ape remèsye yo paske nou pase prè de 3, 4 jou la nou pa gen son. Nou espere ke un peu plus tard nou pa gen menm pwoblèm nan ankò. E si mesye yo ta fè l, m ap senpleman di nou pou moun yo eseye live. E a chak enstan ke nou ka wè ke a chak enstan ke yo bay pwoblèm, nonb lan se ogmante ke l ap ogmante. Lè yo te bay pwoblèm nan nou te a 2000. Lè yo vin bay pwoblèm ankò, nou vin a 2500. Lè yo kontinye bay pwoblèm, nou pa gen son. Yè swa senpleman, pandan ke yo bloke son an, nou arive a 37 000 moun pou omwen nou fini show a, a omwen 10 000 moun, e antre jounen an pou mwens ke 24 è de tan, nou gentan a omwen prèske 40 000 moun. Kisa l ye? Èske se mwen menm ki responsab? Èske se mwen ki koz sa? M pa panse ke mwen koz anyen ladan l e m ap mande nou prepare nou paske m p ap oblije rete twòp. Poukisa m p ap rete twòp? M pa konnen ke si repriz la bon, m oblije pran yon ti, fè yon ti bakòp epi kontwole sitiyasyon an pou m kapab pran yon chans pou m enfòme nou. Paske a chak enstan ke n ap ba nou enfòmasyon e nou wè sa k kòmanse genyen, li kapab vrèman se yon bòykotaj. Èske n ap pran nan presyon an? Non! N ap kontinye. Men se sèten, m mande nou paske m genyen de teknisyen, m genyen de moun tou ki yo menm k ap travay sou dosye yo, e m rasire nou, nou pral genyen pou nou kapab kontinye enfòme nou. Èske son an bon jodi a? Mèsi, son an bon jodi a. Yo di m ke son an bon. Mwen di nou mèsi e m ap aranje m pou m di nou, m salye Mariz, Mariz Racine, m salye Crispin, tout yon ekip ki yo menm k ap travay arach pye. M pa sèl, m pa sèl. E m di nou mèsi anpil. Men m ap di nou ke le prezidan ameriken, jodi a la, yo te reyini avèk chèf lame a, gen de desizyon k ap pran la kontre Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2. E m ap di nou l ouvèteman, ba yo pa twò lwen non pou yo tonbe. Paske Etazini wè pa gen jwèt, paske Kim Jong Un, misye pa jwe. Otorite ameriken yo, enfòmasyon m aprann yo pa pral jwe. E jan dosye a ye, jodi a la a, m ap ba nou nouvèl sa a, sekrètman, e si yo di nou kiyès ki di l, di ke se Edouard Laventure Ernest ki di l, chèf lame peyi Kore di Sid la reyini avèk chèf lame amerikèn nan, yo t ap travay sou plan de frapman fas Kore di Nò. Men jodi a tou, prezidan Kore di Nò la fè yon reyinyon. Li mete an plas de misil ke l pa t janm mete deyò, e kote l al mete yo a, li redeplase yo kote yo te ye a. E se pou m di nou ke misye mete yo an direksyon. Èske m ka di sa? Nou gentan konprann sa m vle di nou an, paske m pa vle repete l pou moun pa panike, pou moun pa di ke Mòlòskòt di. Sa k vle konprann, ya konprann. Men dosye yo, li pa fin bon, li pa dous, men gen anpil moun la, se sou sispens yo ye. M ap salye Gabner Saint Germain, m ap salye Max Sylvestre, Wagny, m kontan ke w vini. E se yon koutwazi de Entrenelic ki li menm pou Palm Beach la, misye se li ki responsab machin. Moun ki bezwen pi bèl machin nan, rele Ernst 105 62 55 50 99. Marc depase prezantasyon, nou konn Marc deja. Marc se nan 59 50 Okeechobee Boulevard, West Palm Beach. Telefòn Marc se 460 13 98. Pou moun Obamacare ke prezidan an vle voye ale a, Marc ap batay anpil pou nou. E m espere ke a jwenn yon solisyon avè l. Basile Jean Berthold, kote ke w ye a, m salye w brother. Epi n ap salye tout lòt zanmi k ape swiv nou la a. Konnen ke nou renmen nou anpil. Non pa m se Edouard Latortue Ernest Moloscott, m ap salye tout lòt zanmi k ape swiv nou la, ki an dirèk. E nou konnen ke genyen nan Kanada, Kanada, moun k ap mande azil politik yo, bagay yo vire. Bagay yo vire, li pa dous. E gouvènman kanadyen an, li chanje faz, jan ke anpil moun te atann ke li menm li ta pral bay aksè a moun yo, e jan ke Ayisyen yo te konnen ke yo pral jwenn rezidans yo, yo kapab ba yo azil politik, ebyen, yo pa ba yo l, yo arive genyen k ap jwenn li, men genyen tou yo di ki p ap jwenn li. M salye Kofi Used Auto Sales ki nan 524 Nòdwès 71èm Street e telefòn Kofi se 786 312 72 26. CNJ kòman w ye? M pale a CNJ jodi a la a, nou konnen ke ki nan 78 90 nan Wireless Road. E telefòn CNJ, CNJ, m ap bay telefòn nan papa. 709 14 22, area code 954. Non l se César Petit Dieu. Toutan m ap pwononse non misye m gen pwoblèm. M di nou mèsi, mèsi a tout zanmi k ape swiv nou. Randevou a se pou demen swa. M senpleman bezwen wè èske n ap gen son nan repriz la. M ap kanpe la paske nou konnen tan an pa bon. M oblije kontinye vire. M ap enfòme nou. Se te Edouard Laventure Ernest Moloscott. Bonsoir. Kote pa yo k ap mete gaz la, n ap pral eseye wè ki posiblite ki genyen nou ka fè yon ti pale sitou avèk de moun ki yo menm ki la, e nou konnen ke k ap fè gaz, dè etranje, e yo tout. Hello, how you doing? Oh, men non, men non, kòman w ye? Nou an dirèk, nou an dirèk la, nou an dirèk. Se pa vre. Nou an dirèk, nou an dirèk. Mwen vin fè gaz, talè. Wi, se nan liy m te ye, wi. Nan liy ou te ye. Te m fon ti pale avè w. Nou rankontre avèk yon gran doktè, yon doktè, yon doktè ki san parèy. Nou an dirèk, nou an dirèk. Se omwen, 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 omwen nou gen la, wè, ou ka konprann ke nou apèn kòmanse la. Nou gen 1600 moun an dirèk gade w la. Doktè Eugène, nou konnen ke ou fè anpil bagay pou kominote a, pou Ayiti tou. Kòman w ye? Mwen pou siklòn nan w ap prepare la? Enben, tout moun oblije prepare. Non, e m espere ke tout moun kapab gen mwayen pou yo prepare. E nou ap gade siklòn nan k ap avanse sou lòt ti Antiy yo ki deja frape petèt. Wi, Barbados, li frape trè fò. Li frape trè fò. Kategori 5 se pa jwèt ke li. Wi. Donk nou priye pou sa, nou priye pou tout moun. Nou wè sa k sot pase nan Texas, m pa t panse ke l te osi mal nan Texas. Donk, kon di palan, si gen yon moman yon moun potko konn Bondye, se moman pou konnen l. Se moman pou konnen l. Paske sa a se li menm ki pou wè vrèman chanje sitiyasyon an, sove sitiyasyon an, fè ke pa gen dlo nan je. M wè w ap fè gaz ou la lontan, ou nan liy nan? Mwen nan liy nan lontan, depi avan Walmart la, mwen te la, men tout moun oblije rete avèk anpil pasyans, tout moun rete kalm, paske yo konnen sitiyasyon an pa fasil. Donk, vrèman, m wè m reyisi rantre, m di Bondye mèsi pou sa, e m ap gade moun ki nan liy lan, liy lan te kòmanse depi jis dèyè a la. Jis dèyè a, wi. Men, chak fwa, chak stasyon gazolin Gina pase, li di m pa menm eseye. Men m di l, bò Walmart la, nou gon ti chans. Donk, nou piti, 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 nou reyisi avanse jiskaske nou rantre la. E moun se lapriyè w ap lapriyè, paske gen plizyè stasyon gazolin li pase, tout bouch gazolin yo fèmen. Donk la omwen tout moun ap gade, nou la toujou. Nou la toujou. Donk nou di mèsi anpil. Mèsi anpil. M pa konnen se yon gwo chans, m pa konn kouman m fè rankontre w la, nan sa m te ye a. Men antouka, trè chè oditè, sa k ka priye, priye pou nou, priye pou moun k ap frape kounye a yo. Epi se lè pou nou di vrèman, panse a yon lòt ki nan pwoblèm. Mèsi, doktè. Mèsi, doktè. Alò, nou toujou an dirèk, jan ke nou wè a, se tout moun k ap kouri, mete gaz e deplase pou yo kapab eseye fè le nesesè. E nou menm, nou oblije pou nou an dirèk, kote ke n ap enfòme nou. Pandan m ap pale avè nou an la, gen 3 jou ke, omwen 4 jou, entènot nou yo, aprè nou fin fè live la, yo pa gen posibilite pou yo tande mwen. Sa vle di ke lè yo jwenn live la aprè, y ap redifize l, nou wè ke li koupe. Sa vle di kominikasyon koupe. Jis o moman m ap pale avè nou an, m poko gen dènyè enfòmasyon ki koz sa. Men m rasire nou ke gen ankèt ki pral mennen pou n kapab konnen sa k koz ke li menm li entèwonpi, paske lè ke l jwe, li bay on pati ou wè vwa m ap bat, epi pa gen son. E lotrejou, yo te anonse m ke gen de rakè ki yo menm ki ta vrèman itilize kont nou an. M ka konprann ke sa ka rive. Men kanmenm, m espere ke mesye yo ka konprann ke bagay la se yon jeu ke li ye. Kote ke m ye a la, m pa deranje okenn moun, sitou sou ond Facebook ankò yon fwa, yon antèn ki se yon planèt ke nou ye. E sa mal anpil paske lè m ap gade ki travay ke mesye a di, bon, si m te Ayiti menm, petèt ke yo t ap kraze antèn radyo a, yo t ap monte Boutilye, fè yon pakèt aksyon. Men, kòm teknoloji avanse, ebyen se sa k kapab fèt. Men m espere ke nan tan k ap vini yo, m ap kapab konn kiyès k ap fè l, paske nou konnen ke teknoloji a menm jan l avanse pou moun nan, li avanse pou mwen tou. N ap pral fè le nesesè, paske live la ou ka gade l live. Men kan se repriz la, ebyen kominikasyon li menm de kote pa l, moun yo gen chans ke yo pa tande l. E nan kontèks sa, n ape raple a entènot nou yo k ape swiv nou la, e nou espere nou gen posiblite pou nou kapab vrèman kontinye enfòme nou, paske moun yo plen anpil de sa, yo pa jwenn son nan live la, lè yo retande l, e mwen di nou kanmenm kenbe fèm, nou konnen ke gen sa. E kòm Facebook, si yo te kapab kraze antèn nan satelit la, yo te ka fè l. E se la, laplipa nou, Ayisyen, de trè souvan, genyen sa ki rele w, sitou, nou konn sa k konn koz bagay yo, ki vrèman di, men m pa bezwen pral monte la sou Facebook ke m ap kritike, men m senpleman di mesye yo, ba nou ti chans, paske moun yo, yo bezwen enfòmasyon. Se pa mwen ki dòt k ape swiv nou la, nou toujou an dirèk, paske jodi a, se yon emisyon espesyal ke n ap fè. Salut, kòman nou ye? Hello, hi, how you doing? Moloskot. I don't speak Creole. Oh, I'm so sorry, brother. I just want to talk to you about the hurricane. How you think, what do you think about the hurricane? Okay, we'll be back. Thank you so much. Alò, n ape raple ke nou gen anpil etranje ki vin fè gaz, ki yo menm, ki avèk galon e ot, k ap eseye aranje yo. N ape raple a entènot nou yo. Hi, hi, lady, how you doing? I'm so sorry. Can I talk to you for a few seconds, please? And I'm live right now. Live on the air, you know, on Facebook. We have almost 2,000 people watch us right now. Oh, yeah? Yes. I love when people watch my And do you see? That's a 2K, 2,000 people watch you right now live. Okay. And I'm working at the radio. I'm a journalist broadcasting. I would like to know, what do you think about it? My name is Molo Scott. Okay, about what? About the weekend. Coming very soon. Okay, people need to prepare. That's why. Because they say it's very strong hurricane. We need to prepare, that's why. That's why you come to the guys in the car? Yeah. Ready. You never know what's gonna happen. Thank you so much. Thank you. Alò, n ape raple a entènot nou yo, tout moun k ape swiv nou la, nou ka konprann ke kòman ke les Haïtiens, Jamaïcains et autres, yo deside, yo anonse yo, y ap prepare yo la pou vrèman, jan bagay yo pral pase, yo pa konnen. Men jan ke n ap raple, jan ke n ap raple ke avèk entènot nou yo, ke sitiyasyon an rive nan yon faz kote ke tout moun ap prepare yo, y ap wè, yo kapab mete gaz nan machin yo, gen k ap mache ki yo menm, e nou ka di ke tout ponp yo, yo ranpli, ranpli a moun. Si nou wè ke aswè a m poko fè pale de sponsor mwen yo, se paske chak jou gen yon moman ki rive, antre yè, yè se te fèt, jodi a la, nou konnen ke tout moun yo y ap prepare yo pou, se pou siklòn nan, e nou menm nou panse ke l enpòtan, siklòn nan, pou nou kapab enfòme a nos internautes, zanmi k ape swiv nou la, ebyen nou toujou an dirèk, n ap pral ba nou yon emisyon espesyal, e jan nou kapab konprann ke nou pase nan plizyè ponp gazolin, n ap gade kòman sitiyasyon an ye, genyen de moun ki yo menm k ap, nou ka wè ke genyen, gon lòt siklòn ankò, gon lòt siklòn ki nan wout, e li menm se Jose, yo menm prevwa ke Jose la kapab un peu dur tou, men kanmenm, enfòmasyon ke n aprann aprè Irma, li menm de kote pa l, Jose kapab bay anpil difikilte. Se pou n montre ke ki enpak la nou aprè, pandan ke Irma pase, ebyen yo prevwa ke dezyèm siklòn nan se Jose ke li ye, e pou anpil moun, jan ke la sè Eugène sot di toutalè la, il fo ke moun yo priye, yo menm de kote pa yo, fas a yon tèl sitiyasyon konsa. Alò nou toujou an dirèk pou kapab vrèman de ponp ke nou pase pou nou kapab enfòme nos internautes k ape swiv nou. Genyen des enfòmasyon ke nou pral gen pou nou bay a tout moun k ape swiv nou. N ape di ke se yon koutwazi de RC Caribbean Restaurant ki nan Boynton Beach, nan 2 North Congress Avenue, a Boynton Beach, telefòn 561 777 85 91. Epi li genyen youn nan Delray Beach ki nan 1100 Layton Boulevard, Delray Beach, e telefòn nan se 561 562 85 20. A Pompano, 3760 North East 3èm Avenue, toujou RC Caribbean Restaurant, 933 32 80. Menm si w tande siklòn e ot, RC Caribbean ap ouvè pou bay moun yo manje. Alò, n ap pral kontinye, nou salye nòmalman Bleu d'Amour ki an Ayiti nan moman aktyèl ke n ap pale a la. Bleu d'Amour, Bleu d'Amour nan Brochette 95, nan Kafou, nou salye tout ekip la. JNE, Lawn Services, kote ke moun yo, nou konnen ke lè siklòn nan pase, pran nimewo sa, ekri li silvouplè. 954 793 13 46. Pral gen anpil pye bwa k ap tonbe, n ap bezwen yon moun ki pou fè sèvis la pou nou, 954 793 13 46. Epi n ap salye Job Auto Repair ki nan 310 North East, Nòdwès 71e Street, ki li menm ki nan Miami, e telefòn 786 709 81 88, se yo 2 ki nòmalman nan biwo a. N ape di w ke nan shop la, mesye sa yo pwofesyonèl, e un peu plus tard, m pral gen nou de yo menm. Epi m ap salye Coffee, Coffee Used Auto Sales ki la, e k ape swiv nou la. Mesdames et messieurs, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Siklòn, siklòn nan ap avanse. E nan moman n ap pale a la, gen anpil moun ki yo menm k ape swiv la an dirèk. E kounye a la, n ape di nou pral toutalè la deyò a, nou a 100, nou gentan a 268 moun an dirèk. E aktyèlman nou a 389 moun la an dirèk. N ape kontinye 495 moun an dirèk la. Nou toujou an dirèk, nou nan youn nan ponp kote ke moun an liy pou yo kapab swiv. E aswè a gen anpil enfòmasyon pou nou. Èske nou resevwa yon 5 sur 5? E nan moman aktyèl k ap pale la, nou a omwen 780, 835 moun an nan kèlke segond ke nou la n ap prezante a entènot nou yo, tout moun k ape swiv nou la an dirèk, kote ke n ap pral pale de siklòn nan, nou pral pale de sa k ap pase la, de kote Kim Jong Un, Pyong Wong Wong 2. Mande nou rete la paske gen anpil enfòmasyon nou pral genyen pou n enfòme nou. M ap salye w frè m, kenbe la pa lage. Nou gentan nan moman aktyèl ke n ap pale a la, a omwen 1000 moun ki an dirèk, 1000 people an dirèk right now. Nou kapab konprann ke nou a 1100 ki an dirèk avè nou. N ap raple a entènot nou yo k ape swiv, nou nan yon ponp gazolin la, kote ke n ap gade, nou wè ke anpil moun, yo menm yo an liy. Men nou pral gade pou nou kapab bay a entènot nou yo k ape swiv la la, kòman sitiyasyon an ye. Gen anpil moun la k ap antre, ki avèk, ki vin pran gaz. Hi sir, how you doing? How you doing? How you doing? My name is Moloskot. I'm glad to meet you. Thank you, sir. N ape raple ke nou nan ponp lan la, nou nan ponp gazolin, kote ke moun yo, aswè a se yon emisyon espesyal ke n ap prezante, ebyen moun yo, yo an liy, y ap pral gade pou yo fè gaz, paske yo tande ke siklòn ap pase. Men, nou gen de trè bòn enfòmasyon pou moun ki yo menm ki nan Palm Beach, ki nan Miami. Se ke siklòn nan, li pral bay anpil lapli, l ap bay anpil lòt ti pwoblèm, men dega l ta pral fè bò isi a la, yo prevwa ke li ta vire tèt li, men nou pral genyen pou nou ba w plis enfòmasyon paske li sou wout pou monte Tampa. Hello sir, how you doing sir? Hello sir? Hello? Nou n ap gade moun yo menm de.